Bonjour, je suis Chérier Nold et le nom d'artiste c'est Dario. Jodi a nou pote yon seri pou ou ki titre Sens Unique. Petèt nan tèt ou di yon lòt seri ankò? Ki bagay nouvo ki pral gen ladan l? Gade m byen pou w wè, Dario. Ou wè m sanble yon moun ou ka bay defi? Antouka, mete ton an! Oh! Petèt w ap renmen l oubyen w pa renmen l. Men sa ka plis enpòtan pou nou, ou kite yon kòmantè. Mon nom est Yamilia Samantha Ellis. Je participe pour la première fois dans le cinéma haïtien, dans un scénario titré Sens unique, dont je suis l'actrice principale. Sa ki plis enpòtan pou nou, se sipòte nou. Swiv nou, si toutfwa ou pa renmen l, pa gen pwoblèm. E sipò ke nou genyen, se ke tout atis ki toujou ap fè seri yo, ki ankouraje nou kòmsi fè yon rèv vin reyalite. Se te yon rèv e nou vrèman, vrèman kontan ke rèv lan vin reyalite. Konsa nou bezwen sipò. Je dois vous dire que nous formons une équipe très soudée, formée, dévouée, et nous faisons de notre mieux pour vous satisfaire. Donk, m espere ke an retou, n ap satisfè nou tou. Vicky w ap wè. Antouka, se premye fwa yon gason pral prepare manje pou mwen. Oh, sanble misye pral mare w mwen. Nou se yon gwoup jèn ki trè motive e nou genyen Motion City ki motive k ap ban nou bon imaj tou. Nou swete ke sa ke y ap ban nou an, ke w ap renmen l. E konsa, nou menm n ap travay ase durement pou nou fè w plezi, petèt. E konsa, ou menm tou, si ke w renmen l, w ap fè nou plezi tou. Nou renmen w anpil e n ap toujou fè efò pou ke nou ta fè w plezi. Pataje, abòne si w renmen, like e kite yon kòmantè, kèlkeswa li te kritik ou pa, men kite yon kòmantè kanmenm. Wè kouzen sa? Wap renmen misye anpil! Ou kwè? Yeah, mwen k di w, ou mèt kwè m. Nou travay anpil pou n pote yon lòt imaj de fim ayisyen an pou nou. Nou amelyore anpil bagay, nou pote de nouvote ke m espere ke n ap renmen. Ok? Seri sa a rele, kòm mwen te di l deja, Sens Unique. M p ap ba nou twòp detay sou sans inik lan, men nou menm, lè n ap gade seri a, n a detèmine kisa sa vle di egzakteman. Nou renmen w anpil e n ap toujou fè efò pou ke nou ta fè w plezi. Pataje, abòne si w renmen, like e kite yon kòmantè, kèlkeswa li te kritik ou pa, men kite yon kòmantè kanmenm. Salut tout le monde, je suis Isabelle Poussien. Je suis enchantée de participer dans ce projet dont le feuilleton s'appelle Sens unique, dont celui-ci est vraiment abstrait en un sens, mais vous aurez le temps de tout voir. Je suis assistante de mise en scène et surtout je participe à tant d'autres choses. Les trois mots que je pourrais citer qui m'incitent dans ce projet sont succès, motivation et surtout motivation. La passion aussi, sans oublier, parce que normalement j'ai beaucoup aimé le théâtre au départ. Dès qu'on m'en a parlé, j'ai pas hésité à y participer. Vous avez trois choses à faire si vous voulez nous suivre. Vous avez qu'à commenter, liker et surtout abonner à votre channel. Et d'ici, vous pouvez aussi me voir en scène, ça va dépendre, mais une chose à faire, suivez-nous, nous vous attendons. Sa p ap baze sèlman an kreyòl oubyen fransè oubyen espanyòl ou anglè, but it's gonna be in English as well. I will like you guys. It's not gonna be something which is gonna be for only Haitians. Hello everyone, my name is Ed Cadet, and today I'm really pleased to be with you to introduce you to this project, which is, to me, a very great project and very interesting one, because we are a group of young people. We are together to work and give the public, our fans, something unexpected, something unprecedented, something that you want to watch, something that you will not forget after the first time. So today I am encouraging you to go to our channels of YouTube, to go to our page on Instagram, Facebook, Twitter, and other, I mean, social media that we are using to promote our works so that you can help us grow and we will grow together with you. So we encourage you to like, to follow, to subscribe to our channel. And also, this project is very interesting because we are doing our best to give you something new. I mean, something that you haven't find, I mean, you haven't watched before, something that you want to share with your friends, with your family, and something that is very eclectic. I mean, we try to take all the subjects, all the different fields in life in account in what we're doing. I mean, we talk about love, we talk about friendship, we talk about, I mean, family. I mean, there's a lot of subject into what we're doing, and we're trying to be as good as possible, and we are trying to give you something that you will be proud of. Thank you very much, and thank you for your support again. Salut mes amours, m espere ke nou byen. Donk non pa mwen se Vincent Isma, non aktris mwen se Vanessa. Donk se premye eksperyans mwen nan sinema, donk se avèk anpil fyète pou m jwe nan Sens Unique. E ceci se yon bèl feyton, donk m panse ke n ap renmen l e n ap pote yon pakèt bèl bagay pou nou. M se Chefra Lancy, mwen se aktris nan feyton Sens Unique. Se yon plezi pou mwen pou m patisipe nan yon feyton. Ke 3 mo ke m ap itilize se devouman, entelijans e sajès. Sa m ap tann de pwojè an, se ke pou n pote bèl bagay pou fanatik yo, pou n fè kè yo toujou kontan, pou n toujou kite souri sou lèv yo. Mwen se Roubens Latouche, kontab lisansye, antreprenè. Sa se yon pèsonalite. Dezyèm pèsonalite a se Pwòf Latouche, nèg kamyonèt la. E m gen anpil fan apati de pwojè sa. M sonje pandan m ap fè yon kòmantè sou YouTube, gen yon demwazèl ki di men Pwòf Latouche, apa yo pa janm wè w nan okenn videyo ankò? So, se sa k fè ke m t ap pale sa avèk Dario, asavwa Cherry. Misye di mwen, men tèl pwojè, tèl pwojè. M di, ah, pa gen lòt moun ki pou ba n pwojè sa, se Motion City. Dèlò, nou mete men, mete men, ide vini, rasanblaj la fèt. E sa fè ke gen 3 mo m ka pote nan pwojè sa, ki se amou, ki se pasyans, depans. So, lè youn bese, lòt la kouvri l, ki fè ke ekip la soude. Epi, aktyèlman nou sou twazyèm epizòd seri sa. E, so, m on ti jan epate, se paske mwen wè jan staff la nou soude. Alò, ou konnen an ekip kòman konn gen monte desann. E 3 mo sa se pou staff la, se pou travay la. M gen 3 lòt mo kle pou fan yo, pou moun k ap sipòte pwojè sa. Òdinèman lè w fèk lanse, e li konn ti jan difisil sou rezo yo. E sa n ap bezwen kounye a se 3 mo, kòmantè, like, pataje. Se 3 mo sa yo ki pou fè n santi vibe lan, ki pou pouse ekip lan. So, premye motivasyon an se pa fè kòb jan moun di sou YouTube men se pote leson answit pou pwodui an fè mega hit se atant prensipal mwen de pwojè sa. Abòne, pataje, like. Salut tout moun, non pam se Dominique Stacy Love, mwen jwe wòl Megane nan feyton Sens Unique ki pral soti trè byento. Donk se pou mwen yon trè bèl eksperyans poum patisipe nan gwoup lan, fason ke nou travay nan tounaj lan, fason ke nou ap travay di pou nou pote yon touch spesyal nan sinema ayisyèn nan. Donk objektif gwoup lan se pou nou pote plis bagay pou nou depoze pyè nou nan sosyete ayisyèn nan an se ki konsèn sinema. You know what? Sot deyò lakay mwen tande, pa janm met pye w lakay mwen ankò tande. Ou te bezwen pretèks pou al jwenn bitch ou la. Soti deyò lakay mwen. M ap salye tout moun, non pa m se Lab Jenny, mwen jwe wòl Patrick nan seri Sens Unique lan. E se premye eksperyans mwen nan afè sinema. E mwen trè kontan fè pati de team sa ki se yon team ki ase solid, ki ase detèmine. E se just yon kòmansman. M ap swete tout moun abòne a chanèl la, like videyo yo, epi pataje. Epi ret branche, nou gen bagay k ap vini toujou. One love. Salut tout moun, non pa m se Anne Sacha Stanis, Evans. Se yon plezi pou mwen patisipe nan feyton Sans Inik lan. E mwen konnen nou tout la se yon bagay, nou tout la bezwen yon lòt vigè, yon lòt bagay pou nou wè se pa menm bagay la la. Sans Inik ap pote yon nouvèl bagay pou nou. Nou mèt atann nou ak bèl bagay ke nou pral lave je nou. Nou pral netwaye je nou, se yon bagay Waw, m pa ka esplike, se nou ki pral esplike nou. Pa bliye abòne. Pa bliye abòne, like epi tou kòmante. M ap ret tann nou. Bonsoir tout moun, non mwen se madam Sanet Pierre-Louis, mwen se yon aktris nan feyton Sens Unique, Jodi a mwen kontan pou m vin di nou ke kòman m ap fè yon eksperyans ki ekstraòdinè nan feyton sa a. Gen 3 bagay ki motive mwen. Premye bagay se moun ki nan tèt nou an ki kòman ke li motive nou pou nou patisipe e fè sa n ap fè a byen. Mwen jis santi mwen byen paske nou gon ekip ki nòmal, nou gon ekip ki solid. Alò, nou swete, nou pa gen anpil bagay n ap di. Mwen menm mwen se yon aktris, mwen se yon konseyè, mwen patisipe nan dekò 1 feyton an. Alò, mwen vin di nou 3 bagay. Nou konnen li enpòtan pou nou fè. Dakò? Paske n ap gade yon bagay ki bon. Ou konnen sa nou pral fè? Avan ke nou gade, nou konnen gen 3 bagay ki enpòtan pou nou fè. Ki se abone, kòmante, pataje. Sa enpòtan e l ap ede nou avanse e sa ap rann ke nou pote pi bon travay pou nou. Nou konnen, Gwoup sa pote de bagay ke ki vrèman pat janm nan sinema ayisyen an. E jodia nou pral aprann konnen yo, e nou menm ki poko fè eksperyans lan nou pral aprann fè eksperyans lan paske pa rapò a gwoup sa. Mwen kontan ke pale avè nou, mwen kontan ke nou pral gade yon bagay nou poko janm gade e m kontan travay nap sakrifye nou paske son ekip ki mete l la pou l sakrifye l pou l travay pou l ede e feyton sa nou konn sak pase? Non sèlman li genyen pou timoun, li genyen pou granmoun, li genyen pou tout moun, li gen yon leson ladan l ki vrèman enteresan. Alò, nou dwe gade l, sitou nou menm Ayisyen. Ban m di nou, gen bagay nou pral gade, ayayay. M pa ka di nou plis. Nou konn sa k pase abòne m yo? Hay. Sans Unique gen bagay pou nou. Rete tann. Epi tou, nou pa ta menm bezwen di w si w renmen l ou pa renmen l pou ke w abòne. Ou gen ti frè, ou gen ti sè. Nou se jèn nwa ayisyen ki trè ankouraje e ki trè motive pou ke nou ba w yon bagay ke petèt ou ta renmen. Gon pwovèb ayisyen ki di, Bat men, ankouraje chen. Konsa, li t ap vrèman enpòtan ke w sèlman wè l epi ou ankouraje nou. Si ke nou te fè yon bagay ki mal ou pa, nou t ap vin amelyore l avèk ankourajman ke w ban nou an. Nou se jèn ayisyen ki trè motive, ki pa nan dwòg ni pwostitisyon. Nou bezwen èd ou. Men èd ou, se sa k ap ankouraje nou ki pou fè nou avanse alavan. Nou renmen w anpil, nou bezwen èd ou.